Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi an, mwen pote yon ti videyo pou nou. Videyo jodi an se yon ti prank. Ok. Avan ke mwen kòmanse, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an, ki pran tan pou gade videyo m yo e ki pataje videyo m yo. M ap di nou mèsi anpil, sa fè m plezi. Wi, si w poko abòne, fè sa, ou p ap regrèt. Videyo jodi an, kòm m di nou sa deja, se yon ti prank m fè sou yon YouTubeuse ki rele Tikam, ok? Si w poko gen Tikam, ou kapab jis al abòne avè l. M pa konn si l chanje non chanèl li an kounya. Ok, ou kapab jis al abòne avè l, ba l love la. Ok, ann pati. Nou pral wè kisa m di l, mezanmi, m anmèdan. Oh my goodness. Ok, m di hello, epi m di, m te ekri l, apre sa m te efase l, ok. M te efase l, m te rele l, apre sa, dja. Epi li te vin di m, hello, ou Ayiti? Li te gentan konn se mwen. Ok, li te gentan konn se mwen. Paske li wè foto sè m nan. Kounya li di ou Ayiti, epi li di, epi m di konsa, se pa mèt telefòn nan non. Li di se kiyès ou ye silvouplè? Mwen jis, m di konsa, mwen jis ap gade, epi mwen tou tèks ou. Epi li di, epi mwen di, mwen se madan Peter. Ou se zanmi mèt tèl sa? Sa se mwen menm toujou. Apre sa m di, li di, kòman w fè gen nimewo m? Apre sa li di, m pa gen zanmi ki rele konsa. M di l konsa paske ou toujou ap, m toujou wè w ap tèks avèk mari m. Ok. Mwen sezi telefòn nan. Epi li di, cheri ou twonpe. M pa konn moun w ap pale de li a e ni m pa gen zanmi ki rele konsa. Epi m di, kòman sa? Bon tout tan w ap tèks ak mari m epi w ap vin di m ou pa konn moun sa. Epi li di, se akòz, m di, se akòz de ou wi ki fè m sezi telefòn Peter. Epi li di konsa, epi m di konsa, madanm oubyen demwazèl reponn mwen konsa nou ye jèn fanm sa yo. Epi li di, oh, ou ka screenshot konvèsasyon mwen menm avè mari w la pou mwen silvouplè, paske m twouve w trè dwòl. Anmwey. Aprè sa, m di konsa, kounya ou nan fè m komik, ki jan de fi ou nou ye menm? Anverite, anverite m t ap ekri m mete a, tèt chaje. Anverite m ap ranje l pou ou, sèl sa m ap di w. Epi m di konsa, se lòt nèg ou pa jwenn oubyen w ap mache bay toupatou, di m byen. Oh la la, m frekan anpil. Epi l di konsa, yon manje, epi l di yon manje l ye, epi l ap ri, li potko pran sa oserye, epi l di yon manje l ye, m potko prè pou m te ri non la a madam. Epi l di, chwazi, lè m te di konsa se lòt nèg ou pa jwenn oubyen se bay w ap mache bay toupatou, li di chwazi. Epi m di konsa, ebyen w ap konnen, kite Peter an repo pou l panse ak de timoun li yo silvouplè fanm. Kote de timoun sa yo pati? Anmwey! Li te voye foto sè m nan pou mwen paske sè m nan, se foto sè m nan ki te sou WhatsApp lan. Li te voye l pou mwen pou l ka fè m konnen ke li konnen se sè m nan. Kounye a la, lè l voye foto a pou mwen, m di, ah, se ou menm sa ki pa vle kite Peter an repo a? Bon, ou pa gen paran? M fè l konprann ke m pa konnen moun sa l ap di m lan. Epi li kouri efase foto a paske l wè m di konsa, èske l pa gen paran? Li gentan wè se pa sè m nan. Kounye a la, epi li di, Peter ki paran m? Li di, Peter ki paran m? Li jis ap, li pa t janm pran sa oserye toujou. Li di, Peter ki paran m? Epi li di, epi m di konsa, yo lage w pou anvayi mari moun, sèl sa m ap di w, kite Peter an repo. Epi m di, sinon avè m w ap jwenn. Li di, cheri ann fè yon lojik. Daprè ou, si Peter pa t vin anmède m kote m te ye a, ou sur m t ap jwenn li? Epi m di, Peter pa t di w li gen madanm, nou menm nou te mèt konn moun lan gen madanm se antre anba l. Ebyen l ap fin manje bout anba w epi l ap ret a madanm li paske se bay w ap bay. Oh la la! M frekan anpil. Epi m di, li di konsa, m ret kwè si w te mete devwa Peter opwòp, m pa kwè l t ap vin pran m non. Epi apre sa li di, sa k di w m gen bout anba ti cheri? Wi, mezanmi, nou pral wè sa m di l. M di konsa, antouka, m pa mande w pou tout bagay sa yo, m jis di w kite Peter an repo. Epi m di konsa, mesye yo bote l. Lè l di m konsa, sa k di w m gen bout anba ti cheri, m di mesye yo bote l. Apre sa li di, ti bebe, m pa rekonèt ou, oke, ou pa rekonèt mwen. M di w m pa konn moun w ap pale de li a, si w te fè m jwenn yon foto moun w ap pale de li a, li t ap fè m plezi. W ap fè m menas pandan m pa menm konn sa w ap di yo. M di, bon ou di m ou pa t rele Peter kounya ou di m ou pa konn anyen. Epi li di, oh bon m di w m pa rekonèt li, m pa rekonèt moun w ap di a, se menas w ap fè m. E m pa gen zanmi ki rele konsa, kòm w ap joure m, m ap ba w chenn. Nòmalman, ou di moun nan ou pa konnen, moun nan kontinye ap joure w. Agrave choz, ok, m pa rayi ti bagay sa menm. Epi m di konsa, m ap voye foto a pou ou. Epi li di, ok bebe, l ap fè m byen. Jiska mentnan, li vrèman cool. Waw. Ok. Aprè sa, m te voye foto m pou li pou m te ka fè l wè ke se mwen menm ki t ap prank li. Aprè sa, epi m di prank li ye, se lapès bèl ou. Ya. Epi, li pa t konekte ankò, m pa konnen kisa telefòn li vin genyen, m pa konnen. Li pa konekte ankò. Mezanmi, se la m ap mete fen avèk ti prank lan pou nou. Si nou renmen ti prank sa, ban m yon pous anlè. Ok, kite yon ti kòmantè pou mwen pou nou di m sa nou panse. E m ap pote plis pou nou toujou. Ok. Pa bliye se Lapès Bèlou ki renmen nou anpil, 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 anpil. L ap bat pou l toujou pote ti bagay pou nou, pou l ka fè kè nou kontan. Ok, n ap wè nan yon lòt ti videyo. Bye!.